Hello guys, se Kency Haiti, ou sou Cash Quiz, show ki pi cho nan moman. M avèk yon jèn flannè la, m pral prezante n misye bro, sa k ap fèt man? Nou la, nou poze, n ap fè efò. So, ak kiyès m ye la man? Ou avèk Jackie Jean Denis. Jackie Jean Denis? Wi. Sa k regle brother pa m? Ah, nou la, n ap fè efò, nou konnen lavi a pa fasil, n ap eseye kanmenm, n ap siviv. Ok brother, kisa w fè man? Bon, mwen envesti m nan biznis epi tou m al lekòl, se pou sa. So, ki klas w ap fè? M fè NS2. So, NS2, so, m gen kèk ti kesyon pou ou Jackie. Èske w pare? Wi, m pare sa, sûrement. Ok, brother, kòm ou di m ou nan biznis, so n ap kòmanse nan matematik avè w. Èske w ka ban m mwatye de 3 plis 1? Mwatye de 3 plis 1 egal a 2.5. Dimanche là. Ils vont applaudir. Ils vont faire quoi, le lieu? Ils vont applaudir. Ils vont mou. Ok. Èske w santi w ap byen pase? Wi. N ap vanse. Dezyèm ti kesyon pou ou, brother pa m. Èske w ka ban m à quoi est égal à périmètre du carré? Périmètre du carré égal à kote miltipliye pa 4. Périmètre du carré. Wi, kote miltipliye pa 4. N ap vanse. Ok. E èske w ka ban m premye prezidan ke peyi a te konnen? Jean-Jacques Dessalines. Pa gen pwoblèm. Ou ka fè diferans pou mwen antre pen, PAIN, e pen, PIN? Pen, PAIN, se yon aliman ke pou nouri. Ki fèt avèk farin. Pen, PIN, se yon ab. Ok, so, èske w santi w ap byen pase menm? Wi, m kwè nan tèt mwen. Pa gen cho, pa gen cho. Ok, brother pa m. So, n ap vanse. E, èske w ka di m an ki ane Ayiti te pran endepandans li? Li, bon, li te pran endepandans li an novanm 1803, men yo te pwoklame l premye janvye 1804. Ok, pa cho reto. So, se yon ti jèn, se yon ti jèn k ap bwase lari a. Malgre misye lekòl, men still ap bwase lari a. So, m vrèman felisite w baz pou kouraj ou man. So, ki dènye mo ou t ap kite man? Bon, dènye mo m ka kite, m ta swete pou Ayisyen an li optimis olye de pesimis. Paske Ayisyen an plis pesimis, li plis wè bagay ki pa bon anndan sa k bon olye l wè yon bagay ki bon anndan yon bagay ki pa bon. So, brother pa m, e ki dènye mo ou t ap kite pou moun k ap gade show a? Bon, m ta swete yo vizyalize, yo like, kòmante, paske yo abòne avèk chèn nan answit, paske se sèl fason ka ede pou show a avanse pi lwen. So, jan n tande a, se jan n tande Jean Denis di a, so, pa bliye like, pataje, abòne. So, se sèl fason sa ou kapab sipòte m. So, se yon jèn antreprenè ki lekòl e misye chwazi pran biznis. So, m espere man bagay yo ap grandi pou ou brother pa m, e m espere ke tout bagay ale byen pou ou brother pa m. Mèsi a ou menm tou. M ta swete show la vin pwogrese e answit ou ta tounen yon gran pwomotè, yon moun ki ap fè hit sou rezo a menm jan anpil lòt ap fè l tou, Top Chov, anpil moun. M ta swete ke ou rantre lajan, ke w fè siksè nan tout sa w ap fè. So, mèsi brother pa m dèske w te chwazi patisipe avèk mwen.